Le ti vòlò, se lam, lam, wè lam mwen ki moun ti vòlò. M ap kase pwen sèk la. Ou di ti vòlò sa pa vle kite telefòn a moun atè. Men lam mwen depoze telefòn an atè la. M ap kase kwa moun sèk la pou granmoun nan. Men la m ap depoze. M ap kase kwa moun sèk la pou granmoun nan. Men la m ap sere vire. Oh, telefòn atè a, mesye. E, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Telefòn sa pou ou ye, non? Eh, met telefòn sa kote ou la. Eh, met telefòn nan kote ou la. Depoze kote ou la. Èske pou ou ye, non? Mwen la, granparan. Kòman ou ye la? Ou te mete la? Wala m pral fou non. Wè eskize, wè m twò atè a. Kòman ou te mete telefòn nan? Non. Chita la m pral pale avè w. Wè la, ou wè di m padon, ou wè mande m yon pakèt padon la m pa tou la kou. Di m padon papa, padon papi, padon granpapa. Di m padon papa nèg. Padon papa. Di m papi nèg. Papi. Ok, bon, wè la, wè la, wè la, si w pa mande m padon la, nèg, m fou wi nèg. Sa granmoun nan nèg. Granmoun nan pa la. Granmoun nan pa la. Pou la lò te rive la kòk telefòn nan. Kote w ta di granmoun nan jwenn telefòn nan? Atè a. Atè a. Wè la, si w pa mande m padon la, nèg. Di m p ap janm fè sa ankò, tande nèg. M p ap janm fè sa ankò. Di m mande w padon nèg. Di m mande w padon ankò nèg. M pa tande di sa fò nèg. Mande w padon. Ok. Fò mèt ale wi nèg. Pa janm fè sa ankò tande nèg. M p ap fè sa. Kouri menn, kouri frè. Ay, gade m bwè piti a bon makak wi mesye. M poko menm fè pitit mesye, pitit la ap rele m papi mesye, gade koze. Wè lè yo renmen manyen konsa nèg. M poko menm fè pitit non. Li ap rele m papi. Antouka, se manyen ki mete la. Yo renmen manyen afè moun twòp. Baba!